Madanm, mwen renmen madanm mwen. Mwen renmen madanm mwen. Ey, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa w di la, konpè? Ou renmen madanm ou? Ey, kanpe, kanpe. Grann ap pale avè w maten an. Ou renmen madanm ou? Se pa sa w di? Enben, konpè, m pral pale avè w maten an, mwen menm grann nan. Ou di w renmen madanm ou. E pa sa, konpè? Ou di w s on bèl gason, byen abiye. E pa sa, konpè? Enben, m pral di w, lè w renmen madanm ou, lè w s on bo gason, m pral ba w tout esplikasyon sa yo. Se pa lè w abiye chèlbè kostime ke w renmen madanm ou. Mwen menm grann nan k ap pale avè w la, mwen menm grann nan, mwen menm grann nan, rèn Dayiti. Se mwen menm menm k ap pale avè w la. Ou di konsa w ye, ou se bèl gason. A mezanmi, ban m di w yon bagay. Pou w se yon bèl gason, fò w trete madanm ou byen. Moun ki nan relasyon avè w la, fò w trete l byen. Depi w pa trete fanm byen, ou pa bèl gason devan je Bondye non. Hey! Bon, ou bèl gason, w ap maltrete madanm ou, ou pa ankadre madanm ou, ou pa bay madanm ou valè. Hein? W ap joure madanm ou, w ap di tout vye bagay ki sot nan bouch ou. Ou pa pran ankadre fanmi ou. Epi w se bo gason. Tande non zanmi, si se konsa, Jezi p ap resevwa w anlè a. Se pa lè w abiye kostime ke ou bo gason. Lè w bo gason e lè w trete madanm ou byen, e lè w respekte madanm ou, lè w ankadre madanm ou, lè w sipòte madanm ou, lè w bay madanm ou valè. Se lè sa ou bo gason, tande. Hey! Amen. Amen, monchè. Si w pa aplike sa yo, Jezi p ap resevwa w. Amen, se grann nan. Bon m al manje chicken mwen. Hey, bon m al manje chicken mwen. Bon m al manje chicken mwen. M ale!